pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Kalme w. Kalme w. M jis ap eseye swiv ou. Epi m wè w ap eseye kache. Ou pa bezwen pè. Jis, m pa yon move moun. Jis, mwen se yon antreprenè. Mwen vin regle yon aktivite nan zòn nan. M poko twò koni nan zòn nan, sa ka rive ou pèdi. Ou konprann? Ou pa bezwen pè. M pa konnen o aza èske m ka mande w yon ti konsèy, paske ou gen dwa e moun zòn nan, pa vre? Ou pa moun zòn nan? Wi. Wi, ou ka ban m yon ti konsèy kòman zòn nan fonksyone, tou sa. M panse ofiramezi m ap gen bagay m ap fè nan zòn nan. Se yon otèl mwen bezwen fè nan zòn nan, e mwen bezwen yon moun kòmsi pou ede m avèk pwosesis yo. Petèt ou pa konnen kote ki gen lokal, moun ki M pa konnen, m pa konnen. Petèt m a mande pou si m wè w, m a di w sa, men m pa konnen. Non, w ap toujou wè m paske se nan zòn nan m vini, m vin fè tout sa m ap fè yo. Bon, se ofiramezi m ap vin ret nan zòn nan, m ap wè w kanmenm. Ebyen ok, m a mande pou ou. Si m wè w, m a di w sa. Ok, dakò. Yon bout moun nan soti, ap vin Les choses sont bon. Les choses sont. Ah wi, ou konnen mwen fenè. Eh baba. Woy! L ap mande sa k pase. L ap mande sa k pase. A di, madanm pa w. Fanm pa w. Ti kraze marinad ou. Non, non, non. Wi, fanm pa w. Fanm ou t ap pale avè l. L ap brase nou, l pran nou pou. Non, non, mesye, se sa m pa konprann non. M pa konn anyen nan sa n ap di a non. Fanm ou t avè l la, kounya la, èske se fanm pa w li ye? Non, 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 mesye, non. On enfòmasyon. Pale fò, gason. On enfòmasyon m t ap mande. On enfòmasyon m t ap mande. Enflamasyon, l ap mande enfòmasyon. Ou t ap mande l enfo yo. Epi lè w ap pale moun enfo, se nan kwen sa ou mande moun enfo. Nan ti kwen, l kenbe l nan kwen. Tande, tande, tande. M pa twò konn zòn nan, se yon antreprenè m ye, se yon biznis, se yon bagay m vin kreye nan zòn nan. Konprann? Se bagay m vin kreye. Sèvitè! Nou bon sèvitè! Mezanmi, kòman w pran swen pitit mwen an? Kòman l ye menm? Ou konnen bèl madam, nou pa, nou fè sa n kapab kanmenm wi. Ou konprann, so nou pa kite l soufri. Lè gen, nou pran l a de. Lè n pa gen tou. Ou konnen mwen renmen pitit mwen an anpil. Non, m konnen bèl manmi, ou pa bezwen di m sa, men sof ke w konnen. Piske se avè m li te ye, m pa t ka kite l nan lari a, m oblije. Antouka, pran swen l pou mwen. Pa fè l soufri non. Non, sa p ap rive bèl madam. Pran swen l. Paske Shella pa abitye nan fòm de vi sa. Okontrè. Kòm li deja ladan l, men m swete w pran swen l. Ya, m konprann. Men l souvan di m kòmsi li renmen w tou. Ebyen, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non, bèl madam. Ebyen, dakò. Sa w di a ap fèt, ok? Ok. Non, nou menm, zòn nan se pa nou li ye, nou ka ba l ti fanm sa. Shella, Shella, lè ba kay boy rete, mizè l ap pase. Tande, tande, tande. Kay boy, gade, mizè l ap pase. Mizè l ap pase kay boy. Kay boy l ap pase, mizè. On nèg chèch, on nèg chèch. Nan zòn, a monchè, pou pa kote la ret la. Manje, depi w gen kòb la, fanm nan ap pou ou. Tande, mesye. Pa bon gade, depi w gen lajan. Frè a, non, frè a p ap di w anyen. Frè a p ap di w anyen. P ap di w anyen. Ebyen, mesye, sa k pase? Non, e ou pou di nou sa w vle kote a? Wi, w ap di nou sa w ap vin fè biznis. W ap vin fè biznis. Nou menm se la nou rete. Ki biznis w ap vin fè? Èske se diri n ap debake sa? Ayayay! Mesye, mesye, ann kite sa, ann kite sa, ann pale de Nou pa fè kou e cha koute sou moun. Mesye, ann kite sa, ann pale de fi a, ann pale. Wi, nou ka wè. Fò m di w ret kay bò. Se pou nou li ye. Fò kay bò i rete. Zòn nan e pou nou li ye, wi. Tande, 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 mesye. Nou pa gen kontak bagay sa yo. Nou pa gen kominikasyon. Ki kontak? E pa la nou ye. Pa alamòd. Enben, tande. Pa alamòd, mesye. Èske. Jodi ki jou? Jodi lendi. Jodi lendi. Enben, mesye, jedi, mèkredi, mesye, mèkredi pou pi bon. N ap fè. M ap vini nan li a la. M ap wè nou. La w ap vini? Wi, sa k pase? M pa gen pwoblèm. Nou menm n ap veye w la. Depi l fè 4 è boul. 4 è boul. Depi 3 zè ke n ap chita chita nou la, pa anyen n ap fè. N ap tann li. Wè la nou garanti w la femme est dans ta main. Enben nou fin pale, mesye. Nou fin pale. Kijan w te di fransè ankò mwen? La femme est dans ses mains. Tounen boul. Non, mesye. A vle di, fanm ke di jan maskilin pliryèl. A vle di li nan. Sèvitè, m pa konn tou te pase lekòl. Ann pale. A pa fè sa, pa fè sa. Non, nou fin pale. Oh, sèvitè a kenken ki di w yon bagay. Mesye, m konte sou nou. Kot poupe bòy? Li pa la non, li menm ou te bezwen? Kòman w ye ti kòmè? Pa pli mal non, e ou menm? Mèt bòy pa la? Non, li sòti. Moun sa yo se jwe y ap jwe avè m menm. Ni mèt bò isi pa mande m pa mande kote diri a anba. Paske fò m touche nan men moun yo pou m al achte diri a ankò pou m ka revann lòt moun yo. E pa dat m jwenn ak Christoo m bay nouvèl bay konpè a pou mwen. Li di m l ap bay nouvèl la. Li genlè pa bay konpè a nouvèl la. M pa janm wè ni Christoo, ni konpè a. Yo pa ba w gou lè yo mouri pou kriye pou yo non men gade yon moun. Moun nan moutre nou kote diri li mouri. W ap kriye pou li. Men moun nan rete la la dèyè do w ki gou moun sa ba w la mesye. E pa dat ti jenòm nan jwenn mwen li di m li gen yon chabon anba dife, l ap vann chabon gentan gen moun ki sou chabon pou achte pou li peye m yo pa janm vle peye. Di yo pou mwen, fò y ay peye m paske mwen menm m pa nan zanmitay a moun. E pa konsa moun vwazine, pou y ay peye m. Men, ou pa bezwen rive jiske la non. Depi Enben oke, kòmè kòm se yo menm m te bezwen m pa wè yo, m ay fè wout. Di yo sa pou mwen. Ebyen se sak fè w wè pap janm pa gen mal. Lè w fin vann moun nan bagay la, li vle bat ou. Oh Cha, sa w gen wap abiye konsa a? Kòman w ye menm Cha? Ah ou konnen m la kòmè, moun yo ka plede fè m fè kout san, moun yo fin achte komès la nan men m pou moun yo peye m, yo pa vle peye m mezanmi. Ki moun ki dwe w konsa Cha? Konpè Boy wi. Mezanmi Cha, tèt chaje. Ou men ou pa bezwen fè move san, ou konn kòman bagay yo ye. Ou konnen pa gen afè deyò a bon. Ou konnen kòman bagay yo ye. Ann wè je nou ap fon rive wè yo. Wi, okontrè se kot mèt bòy la m ap rive la m pral wè Chechou. Ben ok, ale non, m ap rive pi ba la. Dakò cheri. Dakò. Bagay sa, kote gen leta ou sipoze rete. Oh, sèvitè. Ah! Kòman w ap pase konsa? Enben, non. Pa, Manti. Kòman bagay yo ye? Genlè e pa ou. Dat m pa wè w. Enben, m la, m la, mwen menm, mwen menm, m pa met zagou m kote w la ankò. Depi w wè se kote timoun ap fè frekan, timoun ap fè derespekte moun, se pa kote pou m met pye m. Ah, sèvitè. Ti nèg ou a pa gen ti nèg frekan pase l. Avan la m pote yon veso may kenken la, li kanpe pou li derespekte m. Ou menm menm ou pa di ni B, ou pa di ni C. Mwen menm m pa met pye m lòt bò ankò. M pa, gade, gade, m fè kwa kote pou l konn vaye. Wè m beke bèk m nan kaka poul. M pa met zago m kote w ankò. Ah, sèvitè, m pa wè poukisa tout sa la, ou konnen. M pa met zago m kote w ankò. Ou konn kòman timoun yo maledve kounya. Enben, timoun yo maledve kounya, pa ou pou pale yo. Kounya la ti nèg ou an li menm, li kanpe pou li derespekte moun konsa, epi ou menm menm, antanke manman, ou pa di ni B ni C, epi l ap derespekte granmoun. M pa di ni B ni C. Enben, se sa, se sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m p ap ka twò rete m ale. Enben oke, kòm ou di w pa pral lakay mwen ankò, M prese la tou, m gon ti legim ki toufe sou dife a, m pral gade kòman sa ye. Kòm ou di w pap vin lakay m tap byen rete yon kiyè pou ou, se domaj. Legim ou di ki toufe, ou tap rete yon kiyè, yon moso pou mwen? Wi bon, fò m toujou konn kite pou ou. Pa gen, pa gen, ou mèt kite yon moso pou mwen, m ap vini, ou mèt kite yon moso pou mwen, m ap vini. Enhen. Sheila? Sheila! Kiyès ap rele Sheila fò konsa? Sheila te gentan gen zanmi? Wi mèt bò, e Sheila wi. Lè w di se ou menm lan, ou menm kisa w ye w ap di se ou menm lan? Men se Sheila, m bezwen mèt bò yon ti pwovizyon wi m pote pou Sheila. Ou te konnen Sheila gen kay la, yon ti pwovizyon ou pote pou Sheila.